avè w. M pa engra menm jan avè w. Konbyen moun ou rete nan ou konn sòs menm jan avè w. Dakò. E mwen m ap pete fyèl kaka mwen pou mwen ka byen konnen. Mwen m ale tande, si w ka mache, si w vle wa swiv mwen. Jenn gason, leve, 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 mwen t ale. Meli, ou gentan Meli. Ale non patwon, ale, ale, paske lakou a la, ou konnen lakou a ou pa konn bay. M pa gen anyen m ka fè pou gason. M te di w poud sa pa gen tretman. Reziye w, reziye w gason. Cheri, sonje achte yon sèkèy pou misye tande, paske misye ap mouri, misye pap pase aswè, misye pap rive aswè a, l ap mouri. Ale, ale, ale. Ale gason, gason m pa ka fè anyen pou ou, m te gentan pale w. An se lanbisyon k mete w la, ale, ale, ale gason, ale. Videyo sa gen yon bèl leson ladann. Gade l jiska lafen, m garanti w ou pap regrèt. Pa bliye abòne pou w pa rate yonn nan videyo nou yo. Mwen menm nan moman m pa konn kisa m fè ankò non. M pran lari, al chèche travay, m pa ka jwenn. Bagay yo grav pou mwen. M pa konn kisa m fè ankò. Senyè, di yon mo pou mwen. Èske se destine m depi m fèt pou m ap pase mizè? Oh Kervens, sa k ap pase konsa? Wi bebe, men sa k pase? M konnen w pa la wi. Kòman sa? M anndan m fè yon ti kouche, m konnen w pa la, w sot lari a w al wè sa w jwenn pou w vin avè. E pa e chita w chita la? Bon bebe, w ap di pou m soti nan lari a? Ou wè depi avanyè m ap plede mache pou granmesi. M pa ka jwenn anyen. Se vre, ti diri m te genyen an gentan fini. Men cheri, m fè tout sa depan de mwen pou m chache yon bagay nan lari a, men m pa jwenn. Maten an la, m oblije pa soti, m oblije vin chita pou m ap reflechi a lavi a. Si Bondye ap fè kichòy pou nou, si Bondye ap voye yon moun sou wout nou, bebe. Rezon sa ki fè m vin chita la. Paske mwen bagay yo vrèman grav pou nou cheri. M pa gen yon travay, m pa gen yon moun k ap lonje men ban nou. Nou pa gen yon fanmi isit, tout fanmi nou Ayiti. Bagay yo grav. M pa konn kisa pou m fè ankò non bebe. M pa konprann sa w ap di m nan menm non. M pa konprann sa w ap esplike m nan. E pa ou k gason kay la? Ou pa soti deyò a pou w wè sa w jwenn. Kisa n ap, kisa w ap manje jodi a? Kisa w ap manje tou? Mwen menm ki pou sot deyò al chèche? Menm ke nou gen vye kay lan la, li pa menm bon. Fòk nou peye l wi, mwa a prèske rive, ou pa konn sa? E gason w ye pou met kò deyò a pou al chache pou wè sa w jwenn. Pou wè si n ap peye vye bout kay la pou yo pa mete nou deyò. Nou pa gen anyen nan kay la, yon ti kras diri k te genyen yè m te fout li ba ou. Mwen menm m grangou la. Ou pa wè kounya m leve, m leve avèk yon espwa m konnen depi m soti la m ap jwenn yon bagay w ap lonje ban mwen wi. Non fò degaje w e gason w ye. Mwen menm si m te jwenn, si m konnen travay te fasil mwen m ta, depi maten m te gentan leve pran lari a wi. Pa soti. Chak jou pa menm. Ou gen pou wè si w te soti jodi a ou t ap byen jwenn yon bagay ou fè. M p ap di w anyen mwen menm. Bebe, ou gen rezon pou w ap di tout sa yo vre. Se gason kay la m ye. M sipoze pran lari a. M pa dwe leve maten an pou m te chita. Sa w di a se sa, chak jou pa menm, chak jou pa dimanch. Vin ka wè m pran lari a la epi m jwenn yon kichòy. Men bebe, sa m ap fè? M ap rive pran lari a. Hein? Fè yo soti non, pran lari an pou wè sa w jwenn, paske nou pa ka ret konsa. Men mwen menm tou m grangou bebe, m grangou anpil. A dlo bouch mwen m rete depi maten wi, kilè l ye la? E menm grangou m pa konn sa. Ale pou wè nan lari an, tout jou pa menm, ou ka ap soti la ou pa konn chans non. Men cheri, m pa wè ki moun m pral adrese la non, m konnen nou pa gen yon grenn moun isit. Cheri depi w soti wap jwenn moun wap pale avè menm travay ou ka jwenn moun nan lari an gason parèy ou adrese yo mande yo travay lè w gade ou ka ou pa konn chans fò w mache pou w jwenn kote w chita anyen pap vin jwenn ou la e gason w ye met kò nan lari a. Bebe w gen rezon, m prale cheri a. Fè pridan tande cheri. M ap vini tande. Ok, fè pridan wi. Ok. Epi sa ka gason depi maten m ret chita sou yon chèz la mwen m kouche anndan lè m soti m panse m ap jwenn yon bagay pou m met nan vant mwen gad a lè l ye pou m pa ka jwenn anyen pou m met nan bouch mwen antanke yon gason m p ap pran sa nan men m mwen menm oh oh. Alo Ya se lakay mwen m pral la wi so m ap tounen nan konpayi a ankò men son bagay m bliye lakay mwen la m vin chache wi wi. Mesye. Men e non non ke veye travay la pou mwen e poutèt sa m kite w lòt bò a. Mesye, eskize wi mesye. Non non se yonn nan rezon se ou menm ki te. Eskize wi mesye. Talè talè m ap rele w talè. Padon? Eskize wi paske m deranje w paske m wè w pale nan telefòn. Gen yon bagay m t ap di w, m pa konn si sa ap deranje w. Oh, men pa gen pwoblèm non jenòm, ou ka pale avè m wi, sa k pase? Bon, jan w ap gade m nan la, depi maten m poko manje. Silteplè, pa fè m kado 100 goud pou m al fè yon bagay pou m manje. Ah, ok, grangou, grangou. Bon, e bon, se lakay la m te vin la, se manje m te vin manje. Sa vle di, an nou antre non, vin al manje freo. Bon. Mesi, m ta byen kontan antre ansanm avè w al manje. Menm si ke ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Men depi sou lè w, ou sanble yon bon moun. Men, ou konnen, m kite madanm nan nan kay la, li poko pran anyen. Se rezon ki fè m di w ban m 100 goud la pou m ka al manje ansanm avè l. Paske depi maten li poko pran anyen. Ah, ok, sa vle di ou gen madanm, ou kite lakay? Wi. Ooh men m panse ke m te gon te gon te gon ti monè nan pòch mwen la wi. Alò m pa mache avèk anpil kòb paske ou konnen nan Sendomeng kòman nèg mache, men kenbe sa nan men w tande. Oh ok, mèsi anpil. Ben m panse ke 100 dola sa m ba ou a, m panse ke li ka fini jodi a e konsa tou l ka fini demen si Dye vle. Sa w panse ke si m fè w jwenn yon plas travay? Paske mwen menm, w ap gade la, mwen gen yon antrepriz. Mwen kapab fè w jwenn yon espas travay pou w travay. Paske, ou pa ka fè tout tan w ap mande 100 dola. Yon plas travay ou di wi? Wi, paske m panse si w jwenn yon plas travay, l ap pi bon pou ou. Konsa, w ava jwenn plis ke 100 dola. Mèsi anpil, mèsi anpil. Di m non, kijan n ap fè bagay yo menm? Kijan m pral nan travay la? Demen si Dye vle, ou mèt vin kote m la a. Sa se kay mwen. Ou mèt vin kote m demen maten avan m sòti pou w ka vin siyen. M ap ba w yon plas travay nan antrepriz mwen an. Ok, ok. Men, demen si Dye vle bonè, ou mèt vin kote m, ou ka vin siyen, apre sa, pou w ka al travay. Ou tande sa m di w la? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Ah, monchè, pa gen pwoblèm. Ok, patwon. Ok, nou se frè, nou se frè, m kapab ede w. Ok, ok. Ok, ok. Cheri! Bebe! M vini wi cheri! Kote w? M ap vini cheri! Oh, ou dèyè a? M t ap chache ti bwa. Oh, ok, ok, m vini cheri a. Ouh! Ay! Ou gentan vini? Wi cheri. Solèy la cho bebe. Pa ti solèy m sot pran deyò a la non cheri. Kè m lage bwa sa yo la. Wi. Ay. Di m non cheri, ou antrave yon bagay wi. Cheri, fè kè w kontan. M soti nan lari a, jan w te di m nan bebe. M jwenn yon bon kwochi. M mande l yon ti kòb, li ban mwen l. Apre sa, ou konn sa l di m ankò? Li ofri m travay bebe. A vle di li di m demen si Dye vle pou m vin lakay li, pou m vin siyen, pou m ka al kòmanse travay apre demen cheri. M tèlman kontan bebe, m ap di w mèsi anpil. Se akoz de ou cheri ki fè ke. Mèsi Bondye pitit. Ki fè ke jounen jodi a m ka jwenn yon travay cheri. Ou panse travay la yon bon travay, l ap nan avantaj ou? Bon cheri, bon, misye di konsa, m vin lakay li demen si Dye vle epi l ap pale m ki jan de travay travay la ye. Bon sa m te di la, men genlè yon konpayi misye gen. Misye pral mete m travay ladan l. M tèlman kontan cheri, anfen. Sèl Bondye ki te ka fè sa. Oh, n ap soti nan mizè a. Jan m ap sipliye w pou te soti deyò, w pa t vle. Wi cheri. E sa k fè m di depi e gason w ye w sipoze met kò w nan lari a. Wi cheri. Oh, m tèlman kontan bebe. M wè mizè sa fini pou nou. Oh, yon bon moun, yon bon sitwayen wi. Mwen pa kontan pase m. Paske mizè nou t ap pase la. Ebyen bebe, M gen yon ti kòb la cheri. E ale al achte yon bagay kot vwazin nan pou fè yon ti manje cheri. Ah ok. M al chache wè sa m ka fè. M te gentan chache ti bwa. Ebyen cheri, al achte bagay yo epi mwen menm m pral sanble dife a dèyè a. Ok, sanble dife a mwen. Epi pase ti dlo nan chodyè a, ou mèt mete sou dife a, m ap vin kounye a. Ok cheri, annou ale non bebe. Ok. M al fè sa. Dakò bebe. Ok cheri a. Sa k gen la? Oh, bebe, ou antre? Wi, mwen antre. Kòman w ye la? Anfòm. Bonswa, sa k ye? Bebe, m pa santi m nan sans mwen pou le moman la, bebe. Sa k pase w? Patwon an ki sot nève m la. Bebe, m santi m fatige. Lè m wè se misye k ap lonje ti bouda w ban mwen, bebe. M fatige a bagay sa, cheri. M pa santi m alèz menm. Kòman w gentan fatige a? Sa w gen a patwon an? Genlè ou bliye sa patwon an fè pou nou. Men genlè w engra tou. Kilè w gentan antre nan travay sa ou gentan gen pwoblèm avèk patwon an? Apèn ou pral gen 2 mwa oubyen si w pral gen, si w gen plis ke 2 mwa, pran chèz la non pou chita m pale avè w. M ap tande w, pale non. Ki kilè w antre nan travay sa ou gentan gen pwoblèm ak patwon an? Sa patwon an fè w? Kòman w fè engra konsa? Bebe ban m di w, se pa engra m engra bebe. Sa k ban m pwoblèm nan, se lè m wè se misye k ap lonje yon ti bouda moulen ban mwen bebe. Ti bouda moulen sa pa ka fè anyen pou mwen bebe. Hein? Dayè, m konnen ke kay sa e pou misye li ye. Li pa pou mwen. Men bebe, sa w panse si m al kay ougan bebe? M pete fyèl tenten an pou tout byen sa yo ret pou m. Sa w panse bebe? Non, se plan m, se sa m genyen nan tèt mwen bebe. M bezwen pou tout bagay sa yo ret pou mwen. Hein? Sa w panse? Sa n ap fè? Èske, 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 èske w ap mete tèt ou ansanm, ansanm avè m pou pete fyèl kaka a? Engra sa rele. Di w sa k fè w engra? Genlè w gentan bliye lè n t ap viv nan ti kay, ti kay bwa, nenpòt van, nenpòt kout pye yo ba li, l jete l epi nou menm nou deyò. Epi apre sa nou t ap peye, se pa kado yo te ba, yo te fè nou vini. Gade nou ret la nan kay sa, nou pa menm peye pou li, ou pa t menm nan travay, patwon an ba w kòb. Sans ke w potko menm nan travay menm. Li ba w travay men kounye a l ba w kote pou w rete, ou pa wè lòt moun pou touye patwon an. Non ou engra anpil. E konsa nou ye nou menm ayisyen. Ou pa bon moun ditou non. Ou te nan anyen, e pa de bon pou dò ou te ye, ou jwenn kote pou dòmi, ou jwenn kòb w ap fè pou met nan pòch ou gentan wè patwon an pa bon moun. Ebyen si w konnen, ou menm sèl ki pral nan ougan, men mwen menm m pa avè w. Lè w fin touye l la, kòman n ap fè, n ap pran. Kòman n ap fè pran byen yo? Sa w ye, fanmi m ou ye? Ebyen ou konn sa k pase, se ou sèl ki pral tiye patwon an men mwen m pa avè w tande. Men, m pa konprann. Patwon, di mwen, sa patwon ye pou ou? Nèg ou ye? Ou gentan renmen patwon plis ke mwen? M di w yon bagay, m di w ann pete fyèl kaka pou n ka rete ak tout byen yo, kounye a ou vin di konsa ke ou p ap avè m, e mwen ki pa fè sa pou kont mwen, hein? Mizè w renmen konsa? Èske mizè w renmen konsa? Mwen sèl ki prale, paske lè w fin tiye patwon an, patwon gen fanmi, li konnen, li gen fanmi ki konnen nou nan kay la. Menm si m konnen gen fanmi, menm si m konnen gen fanmi, w ap pete fyèl tout nèg pou ka rete avè yo? An gen yon fanm sòt mesye, an gen yon fanm sòt. Malfektè w ye, mwen m pa avè w mwen menm, ou tande sa m di w la w ap tiye l pou kò w, mwen menm m pa avè w, m pa engra menm jan avè w. Konbyen moun ou gen tèt nan yon fanm sòt, menm jan sa avè w. E mwen m ap pete fyèl kaka mwen menm mwen ka di yo mwen menm. Fè l. Ou sèl k ap tiye patwon an, mwen m pa avè w. Oh! E nan sa Kervens te ye? Se bagay malfektè wi Kervens ap di m la. Sa patwon an fè pou nou, nou te nan yon vye kay lòt bò a, patwon an retire w nan kay la, li ba w kote pou w rete, li ba w travay, li ba w lòt moun pou tiye patwon an, sèl ou menm k ap tiye l. Mwen m pa avè w mwen menm, ti malfektè. Papa, mwen m vin kote w la. Mwen m konnen ke nan zòn sa, ou pa manyen anyen frèt. Pale avè m, gason m, pale avè m. Se rezon sa mwen menm ki fè m tcheke w jodi a la, m gon moun m vin tiye, m bezwen pete fyèl li, pou mwen ta tout byen ke l genyen. E m konnen ke ou ka ban m sa sou de chèch, papa. Gason m, m tande sa w di a. Men, m ap poze w kèk ti kesyon. Tankou moun sa w vin touye a, èske se pwoblèm ou gen avè l, men kisa l gen avè w menm? Ki koz ke w vin touye l? Non papa, li pa fè m anyen. Men papa, m ap travay ansanm avè l, kòb l ap ban mwen an m wè l twò piti. Mwen m wè yon sèl bagay ke m ka fè, se tiye misye pou mwen ta tout byen misye genyen yo papa. Misye pa fè m anyen papa. Gason m, m tande e m konprann. Men non, di m non, kisa w bezwen bò isi a? Paske nou gen zonbi, nou gen kout poud, nou gen kout lè, sa vle di tout sa w bezwen la w ap jwenn li. Ou mèt esplike m kisa w vle m fè pou ou mwen menm. Di m sa m fè pou ou. Papa, mwen menm se yon kout poud m ap ba li mwen menm pou m pete fyèl kaka a, pou m ka ret ak tout byen l ke l genyen. Papa, imajine w, l ap manje ti kras la yo ban mwen, lajan pa ka menm ka fè anyen pou mwen papa. Konn sa l vle di sa? Si m pete fyèl li papa, m pran tout byen ke l genyen yo. L ap pi bon mwen papa, l ap plis avantaj mwen. Konn sa m vle di w la? Lè sa biznis yo ap vin sou non m. Ok gason m. Ou konn yon sèl bagay m ap di w? M gon poud la gason m, ki rele dòmi pa leve. M gen youn ki rele ayè m te wè w. Gason m, ou wè poud sa yo? M genyen yo la. Men, kenpòt moun ki pran nan poud sa, m p ap ka fè anyen pou li non gason m. M tou mete w alèz. Sa vle di, m ap vann ou yon ti kiyè. Men ou gentan konnen, w ap ban m 2000 dola ameriken. M vann ou yon ti plent kiyè. 2000 dola ameriken papa? Pa gen pwoblèm papa. Kòb sa deja la. Tèlman l frajil wi gason. Ou tande sa m di w la? Ok papa. Gason m, si w fè erè, se ou k ap wè l. Sonje ke m di w poud sa yo pa gen tretman. Ok? Wi papa. Ok gason m. Sa vle di papa, depi l pase sou li, li tou mouri, li tou fè pete fyèl kaka. Tou kadav. Ebyen pa gen pwoblèm papa. M ap jere sa. Ok gason m. Sa vle di papa, poud sa, li pa gen tretman. Pa gen tretman. Sa vle di depi l pran, tou mouri. Dòmi pa leve. Gason m, depi l janbe. Li mouri. Poud sa rele pa janbe. M pral dematere w. Ebyen pa gen pwoblèm papa, m ap tann ou. Ok gason m. Mwen menm, mwen menm, se sa m bezwen. M bezwen pete fyèl TT an pou m ka rete ak tout byen l. E, imajine w, misye ap manje ti kras kòb ban mwen menm. E m santi m santi m mal alèz a kòb misye ap manje ban mwen an. M ap pete fyèl li. Mwen pale a madanm mwen pou madanm mwen pou pran mwen pou l te vin la ansanm avèk m ka pete fyèl kaka a, li pa vle. E, e, li pi renmen patwon an ke mwen. M ap gentan konnen. M ap pete fyèl tchanpan pou m fin avè l mwen pou mwen ta byen yo mwen menm. Ay! Gason m. Wi papa. Men materyèl la. Ok. Gason m, li pa anpil. Men m gentan di w kisa pou fè. Ok, ok papa. Gason m, atansyon. Pou lapli pa mouye w avè l, e pou w pa touche dlo ansanm avè l. Ok papa, ok. Ok gason m. Antouka gason, ban m mete l la pou w pran afè w. E ban m ti kòb la, epi y ap sèt pran afè w, epi al jere, al jere sa. Enben ok papa, pa gen pwoblèm non papa. E ou konnen m bezwen de twa zonbi tou, epi w a vann mwen zonbi a. Men, met kòb la atè, papa. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. M pran l. Ok. M mèt ale, w a mèt ale, w mèt ale. Antouka gason, jan m di w la. Ok, papa. Fè pridan, epi atansyon. Ok, papa. Ay! Antouka gason, poud sa m vann misye a la, se yon poud ki pa jwe. Si l gen malè l fè erè, kòm m te pale l deja, m di l poud la pa gen tretman. Si l al fè erè tou, se li k ap wè. Pandan m sot ka ougan la, se yon bèl okazyon wi. Se yon bèl okazyon pou m tou al lakay misye a, pou m al met poud la pou misye. Wi, se yon bèl okazyon. Pase misye la, li pa al travay. M ap tou ale, ban m tou fè wout sa. Oh Kervens! Oh a monchè kòman w fè pase depi ou pa rele m menm? Sa k gen menm papa? Bon, m vin la, m wè tankou pòt ou fèmen. A monchè bon ou konnen m toujou anndan an menn Kervens, sa w fè konsa? E m te byen bezwen w la wi menn, se ou menm mwen ta pral rele la. Bon m sòti deyò a la, gras pou mwen m kwaze w. Vin non, vini, vini, m gon bagay m pral ba w jere m anndan. Antre ou di wi. M gon bagay m ta pral jere anba la wi. Non monchè mèt antre monchè. Mèt vini. Patron, m pa tap antre kounya paske m gon bagay m ta pral jere anba a. On bagay 5 minit. Kounya m ap vini wi patron. Non, m gon bagay la Kevin se ou menm mwen ta pral rele. E se ou k pou jere sa pou mwen. Se ou k kapab paske mwen gen kapasite pou sa Kevin. Se ou menm m ta pral rele. Vini, vini al fè sa pou mwen. Wa, wa, wa jere sa talè. E pa patron mwen ye? Vini. Cheri, ede m non. Ou wè nan ki mizè m ye. Ou wè kijan pye a pran flè. Ou wè kijan pye a te gentan dekale. Cheri, ede m. Ede m cheri. Mwen nan sitiyasyon. M pa konn kisa m fè ankò. Ou te pale m cheri, si w te kontan m pa t ap nan tout bagay sa yo. Ebyen kounya. Sa gen la? Ede w nan kisa? Sa m ka fè pou ou? M wè w ap fè yon bann makak devan m nan la, m pa wè pou kisa. Pede fè makak. M pa t pale w? E bagay malfektè w ap regle. Epi, e la sa k rive w kounye a? M byen kontan pou ou. W ap mouri. E pou w mouri. Ou malfektè twòp, m te pale w, m te di w non. Cheri, met dlo sou mwen wi, mwen renmen anpil la cheri. Mwen pa renmen mwen non cheri, mwen pa renmen non cheri. Pa fè m mal pou mal. Cheri, m pwomèt ou depi ke m pa mouri mennen m kay ou cheri, m ap chanje, m ap chanje, m ap vin yon moun serye, m ap konvèti cheri. M p ap pral nan bagay sa yo ankò cheri, m p ap rayi moun pou afè yo ankò cheri, m pwomèt ou sa, mennen m kay ou. Sove lavi m cheri, m pa vle mouri cheri, m pwomèt ou m ap chanje. Non cheri m santi fyè, m pa janm fyè cheri, m pa santi m alèz, m pa ka ougan, m a ou la wi cheri, epi pase mizè ansanm avè w la wi. Cheri pa fè m mal pou mal non bebe, pa fè m mal pou mal non cheri. Sa w ba w plenyen konsa, poukisa w plenyen plenyen nan zòrèy mwen, ou pale ou pale ou pale m pa ka tande plenyen nan zòrèy mwen, ou plenyen twòp. Ok. Ou sonje kay ti malfektè parèy ou an? Wi m sonje cheri. Se mache m pa ka mache ale cheri, m sonje bebe. Depi w ka ale paske ou konnen mwen pa konn kote an, m pa konn nan voksal ansanm avè w. Depi w konn ou sonje wout lan, m ap mennen w avè, m pral mennen w ale, m ap pale pou ou. Petèt si l ka fè yon bagay pou ou, l a fè l. Si l pa ka fè l tou, w a ret mouri. Se sèl sèvis sa m ka rann ou. Se pran w al pale a ti malfektè parèy ou an, pou m wè sa l ka fè pou ou. Men si tout fwa ke l pa ka fè anyen pou ou, ou deja konnen w ap mouri. Epi. Ou wè la menm cheri. Yon lòt bagay m bliye di w. Ou pa gen pyès ti kòb sere yon kote? Paske si w mouri fò m jwenn kòb pou m antere w, m pa pral mande patwon an non. M pa gen kòb non cheri, m pa gen kòb. E m swete ti malfektè w la pa al mande m kòb pou l trete w tou. Paske e te menm nou menm nan k fè l. Bann ti visye. Ou wè la menm cheri. Ay! Ay! Ou pap ka lage kò sou mwen konsa, oh oh. Men cheri, m pa ka mache cheri, se ou pou ki. Nou wè prèske rive? Men lakwa, men lakwa la cheri. Se lakwa cheri, sa se lakwa. Mezanmi! Sa w gen la cheri? E pa tèt mò k nan la. Cheri, cheri, lakou sa mezanmi, nenpòt sa ou pa sipoze pale non cheri. Kòman w ap di m pa pale a? Ou konnen ou vin avè m la w ap di m pa pale. Cheri, pa pale. Depi sou jan lakou a ye, lakou a sal, ou gen yon vye malfektè k ap viv la. E lè ou vin avè m nan? Wi cheri, se ougan sa ki te ban mwen kout bib la. Depi sou fòm lakou sa ou wè lakou sa pa jwe. E lè ou vin avè m nan? Wi. Piga y al tann poud pou mwen la non. Non cheri, m se pa fè cheri. Bat pou m pa pran bagay ou a. Wi cheri. Ok. Depi sou jan lakou sa ye la. M di w non pa pale. Ban m rele bòkò a tande. Bòkò Chal! Bòkò Chal! Ki moun k ap rele m la? Oh, gason! Se, m gon bagay m t ap fè la, gason m. Oh, ou mennen bèl moun avè w wi. Sa k pase gason m? Kòman w ye la madam? Bonswa mesye. Poze, oh, vin chita non. Sanmi. Chita, chita, kay pou ou gason. Chita non madam. Oh, sa k pase? Bòkò Chal, m ap mouri Bòkò Chal. Kòman w mouri an gason m? Sa vle di tout bagay byen pase gason m, pa vre? Bòkò Chal, gade pye m pou wè Bòkò Chal. Gade pye m, gade pye m. M ap mouri Bòkò Chal, se ou ki fè yon bagay mwen, m ap mouri. M pran nan poud la. Gason! Ou pran nan poud la? Wi Bòkò Chal, m pran. Gason! Ou bliye sa m te di w? A vle di si w kite w pran nan bagay sa gason, ou pa gen tretman non! Kisa papa? Li pa gen tretman? Non ou te sou blag wi papa! Pa gen si yo ta pale? Sa vle di papa, m pral mouri? Gason, latè k ap trete w wi. Anba tè w ap trete wi gason. Kisa? W ap mouri? Kisa? Hey! Poud la pa gen tretman? Sa vle di, l ap mouri? Anba tè k pou trete l wi. M te pale w! Men sa m t ap di w lan. Kounye a w pral mouri, pa vre? Jan m konnen m pale w, depi lè w vini an, m ap pale w, depi lè w vini avèk ide sa ou di m ou pral tann poud pou patwon, ou pral sesi, ou pral sela, m di w konsa, ou pa sipoze gen move kè, ou pa sipoze gen lanbisyon sou afè moun. Men kounye a nan lanbisyon w, fò w al tann poud pou patwon, men se ou k pran ladann ou pral mouri. Kòman w santi w kounye a, w al mouri? Wè poukisa w ap mouri? W ap mouri pou lanbisyon. Wè si w te gen pou w te viv, ou pa t ap janm fè sa nan vi w ankò. Pou visye, pou malfektè, ebyen men rezilta a. Ou wè rezilta malfektè? An, sa vle di, li pa gen tretman. Sa vle di papa, ou ka voye mwen papa, ou ka voye mwen. Gason m, pran wout la, pase. Ebyen, sa pou nou fè la? Misye pa manke anpil tan la pou l mouri. Bon, misye gen chans, li mache vin la. Pran misye soti avè l non pou misye pa vin mouri nan ba djim nan la. Sa w di? Pou m pran mari m pou m soti al avè l? Kote m pral avè l? Lakay ou madam! M pa t konn pale w? Fè sa, fè sa, fè sa! Mwen m ale tande, si w ka mache, si w vle wa swiv mwen. Jenn gason, leve, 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 mwen t ale. Nèli, ou gentan Nèli. Ale non patwon, ale, ale, paske lakou a la, ou konnen lakou a ou pa konn bay. M pa gen anyen m ka fè pou gason. M te di w poud sa pa gen tretman. Reziye w, reziye w, reziye w gason. Cheri, e sonje achte yon sèkèy pou misye tande paske misye ap mouri, misye p ap pase aswè, misye p ap rive aswè a l ap mouri. Ale, ale, ale. Ale gason, gason m pa ka fè anyen pou ou, m te gentan pale w. An se lanbisyon k mete w la. Ale, ale, ale gason, ale. Ale. M pa gen anyen m ka fè pou ou.